Le Top Vision Production ap salye nou tout k ap swiv chanèl la. Lè nou abòne a chanèl la, nou pataje l, nou ba nou yon ti pous like, se yon gwo sipò nou fè ak chanèl Le Top Vision Production. Epi m ap di nou mèsi davans. Le Top Vision Production Info. Mes chers compatriotes, m ap salye nou, m ap di nou bonjou, bonswa, tou depan de kote nou ye a la. Avan n ale nan aktyalite aktyèl yo nan peyi Dayiti, n ap pral fè yon retrè pou nou konnen ki kote nou te ye e ki kote nou pwale. Istorikman palan, nou tout te konnen ke Ayiti te pran endepandans li le premye janvye 1804, kote ke Jean Jacques Dessalines te ba nou ti moso tè sa a pou nou te abite, pou nou te lib, pou nou ta viv lib, san pèsekisyon. Men, nou p ap ba ou twòp detay sou sa. Sa ki pli enpòtan, se ke aprè endepandans nou, jenero yo, Anperè Jean Jacques Dessalines te vin fè yon konstitisyon le 20 me 1805. Ann al gade nan sa k te nan konstitisyon an pou nou konnen ki kote nou te ye e ki kote nou prale. Ann al gade. N ap vini avèk deklarasyon preliminè nan atik premye a ki di w ke le peuple habitant l'île ci-devant appelée Saint-Domingue convient ici de se former un État libre, souverain et indépendant de toute autre puissance de l'univers sous le nom d'Empire d'Haïti. Nou prale nan atik 2 a ki di w L'esclavage est à jamais aboli. Nan atik 3 a, li di w ke les citoyens haïtiens sont frères entre eux. Nan atik 4 la, li di w ke la loi est une pour tous, soit qu'elle punisse, soit qu'elle protège. Mezanmi, si n ale nan atik 9 la, m pral li l pou nou an fransè. Nul n'est digne d'être haïtien s'il n'est bon père, bon fils, bon époux et surtout bon soldat. Selon l'article 12 la, aucun blanc, quelle que soit sa nation, ne mettra le pied sur ce territoire à titre de maître ou de propriétaire et ne pourra à l'avenir y acquérir aucune propriété. Selon latik 12 la, se poutèt sa Jean Jacques Dessalines t ap batay pou peyi a, pou nou te gen teritwa lib, pou se pa blan k ap vini avèk tit de pwopriyete pou nou toujou esklav de kolon an. Mezanmi, daprè atik 3 a, tande byen wi, Les crimes de haute trahison, les délits commis par les ministres et les généraux seront jugés par un conseil spécial nommé et présidé par l'empereur. Article 5. Nul ne pourra être jugé sans avoir été légalement entendu. Èske nou tande? Daprè konstitisyon 20 me 1805 la, nan atik 20 an, yo di w ke les couleurs nationales sont noires et rouges. Fò m di nou alepòk, Ayiti pa t ekri HAI trema TI. Òtograf la pa t konsa, jan fransè ba nou l lan. Aprè ke nèg yo fin asasinen Anprè Jean Jacques Dessalines, Alexandre Pétion ak tout fransè yo deside pou yo restore drapo ble e wouj la avèk libète, egalite, fratènite kòm deviz. Byen antandi, lè Ayiti t ap pran endepandans li, li te pran l avèk koulè drapo ble e wouj la. Men sepandan, lè konstitisyon 20 me 1805 la t ap fòme, nèg yo te pran yon pozisyon komin pou yo te chwazi nwa e wouj avèk deviz libète ou lanmò. Anblèm nan se te, deviz la se te libète ou lanmò. Se konsa l te ye, libète ou lanmò. Bon, m p ap twò rete sou konstitisyon an. Se yon ti senp ide m te bezwen ba nou konsènan ki kote nou te ye e ki kote nou prale. Donk, nou pral pi devan pou nou wè egzakteman kounye a la a ki kote nou prale. Te m di nou yon bagay, chè konpatriyòt. Lit la pli difisil. Nou konn sa k fè sa? Paske se Ayisyen k ap batay avèk Ayisyen. Lè sa a ou pa konn sa k mal, sa k femèl. Ayisyen an bò kote w, li avè w, l ap batay kontre ou, li rayi w. Se pwoblèm sa a Ayiti genyen. Menm pwòp frè w ap batay avè w, l ap rache w. Donk, kòman w vle pou lit la pa difisil? Wi, l difisil, paske se pa konsa pou l ta ye. Se pa konsa pou l ta ye. Se yon chyen manje chyen, nou menm Ayisyen, pwòp frè. Ke Desalin te trase yon egzanp pou nou, men nou menm, nou detwi egzanp sa a ke Anprè Jean Jacques Dessalines te trase pou nou. Wi, nou trayi Anprè Jean Jacques Dessalines paske nou pa fè sa l te kite pou nou fè a. Jean Jacques Dessalines pa t wè tèt li sèlman pou l te libere, men aprè ke l te fin libere tèt li, li te jije pou l te libere tout on nasyon, tout on teritwa, tout on peyi, pou sa pa janm repete ankò, pou nou viv lib ou mourir. Se te ideyoloji Anprè Jean Jacques Dessalines. Libre ou mourir. Liberté ou la mort. 22 septanm 1957, François Duvalier monte o pouvwa. E depi lò, se la diktati k ap renye ann Ayiti. On diktati fewòs ki vrèman twouble peyi a. E Duvalier te parèt avèk yon sistèm l ap konbat kominis, sistèm kamoken, tout kalite sistèm. Donk, anpil moun mouri sou rejim François Duvalier a. Fò m di nou, rejim Duvalier a pase 29 ans au pouvoir, de 1957 à 1986, de père en fils. Wi, Duvalier ale, men sepandan, on rejim militè pran pouvwa a nan fi regala. Pwoblèm pi rèd pou peyi a. Pwoblèm pi rèd paske nèg yo ineksperimente, yo pa gen eksperyans pou yo ta fè egzakteman travay pou yo fè a. Yo tout la, yo pase, Lafontant bay koudeta, tout kalite bagay ap fèt. Donk, li te grav vrèman. Anpil bagay fèt, on pakèt makout te la toujou malgre depa Duvalier a. Se Ertha Pascal Trouillot, lè yo vin mete a, ki reyisi fè eleksyon prezidansyèl. 16 desanm 1990, se te Jean Bertrand Aristide ki te eli prezidan Dayiti. Se te premye eleksyon demokratik ki te fèt nan peyi Dayiti. An septanm 1991, lame Dayiti ki te gen alatèt li Raoul Cédras te bay prezidan Aristide on koudeta. Prezidan Aristide te pran egzil Venezuela. Depi lò, se manifestasyon sou manifestasyon k ap fèt patou dan lemond, swa nan dyaspora oubyen ann Ayiti, pou prezidan an te kapab tounen nan peyi l. Finalman, an 1994, yo te deside pou yo te voye prezidan Aristide tounen pou l al fini manda l la. Òganizasyon FRAPP la alepòk, ki te gen Toto Constant avèk Chamblain ladan l, touye pase plis ke 5000 patizan Aristide de 1991 a 1993. An 1994, prezidan Aristide tounen pou l te fin fè manda l la. Apre sa, gen yon pakèt gouvènman ki monte nan peyi a. M te ka rele yo gouvènman efemè. E nèg sa yo, yo pa vin regle anyen pou peyi a. Kriz pi rèd nan peyi Dayiti. Anpil gouvènman monte nan peyi Dayiti, yonn pa vo lòt. Ou kapab wè ke m te ka rele gouvènman sa yo gouvènman efemè. Paske nèg sa yo pa vin regle anyen pou peyi a, paske se kolon an ki chwazi yo pou yo kontinye fè travay kolon an. Se pa anyen ankò. Se travay kolon an y ap fè, epi pèp la pa nan anyen. An 2004, gwoup 184 la ki te gen alatèt li Andy Aped, Guy Philippe e anpil lòt ankò nan laboujwazi a, te bòykote non sèlman 200tyèm anivèsè de endepandans nou, men yo toumante peyi a, yo boulvèse peyi a pou yo te kapab regle zafè yo. M ap soulinye nou ke Prezidan René Préval te fè 2 tèm li yo san pwoblèm, 1996 pou 2001 e 2006 pou 2011. 12 janvye 2010, panik jeneral nan tout peyi Dayiti avèk yon gran tranbleman de tè ki te pase, ki te touye yon pakèt moun. Tranbleman de tè sa a te koze gwo dega nan yon pakèt rejyon nan peyi a. Toudeswit apre tranbleman de tè la, yo vin ba nou yon eleksyon bidon, yon eleksyon vrèman malatchong, kote ke yo te chwazi chèf PHTK Michel Martelly pou te vin prezide peyi a. Ebyen, m kwè ke prezidan CEP a te eksplike egzakteman kijan bagay yo te pase, e nou tout te konn sa, gen achiv sou sa. Donk, pwoblèm pi rèd pou peyi a, piske PHTK vin kreye bandi legal, bandi legal, sa pèmèt ke pèp la kòmanse ap soufri. Se pou m di nou ke PHTK te kreye divizyon antre lavil e Petyonvil. Pandansetan tou, gen yon afè Petwo Karibe ki t ap pale tou. Lè apeprè 4 milya de dola, se pa yon jwèt. Aprè tèm Martelly, se te Privert ki te vin prezide pa enterim. Nan yon nouvèl eleksyon ki te fèt, nou te vin jwenn nèg bannann nan Jovenel Moïse ki te vin prezidan le 7 février 2017 sous la bannière de PHTK. Fò m di nou an patan, Jovenel Moïse te deja echwe paske li te pran pati avèk oligat yo kont pèp ayisyen. Mansonj, mansonj sur toute la ligne, elektrisite 24 sou 24 sur toute la ligne, mansonj. Plizyè manifestasyon ap fèt kont Jovenel Moïse. Si nou te raple nou sa Jovenel Moïse te fè, li te voye chache snipers, bon franc-tireur, yo te enstale yo nan tou 2004 la pou yo te ka pete tèt pèp la. Nou sonje bagay sa yo. Rejim bannann PHTK asasinen yon pakèt moun, mòd Mèt Dorval, Pè Simoli, ou genyen Pétion, jounalis, ou genyen Saint Hilaire, etidyan, ou genyen Legagneur, pour ne citer que cela. 7 jiyè 2021, pwòp antouraj prezidan an fè konplo, yo asasinen n. Peu de tan avan Jovenel asasinen, li te fè yon deklarasyon sur les ondes kote l te di ke lè yo bezwen l ale a, e tout zam yo ki nan men tout bandi sa yo, sa yo pral fè avè yo? Donk, li te konnen tout bagay. Donk, de Claude Joseph à Ariel Henry, peyi a tonbe nan kriz pi rèd. Donk, kriz pi rèd nan peyi Dayiti, ensekirite, teyoris anvayi peyi a, kidnaping tou lè jou, nèg sa yo pa gen plas yo nan sosyete a paske teyoris pa k ap mache sou moun. Se terè, terè, terè san mèsi. Nèg yo pa gen pitye pou pwòp sè yo, frè yo ki ayisyen parèy yo. Nèg yo pa ka rete nan lenpinite. Se pa posib. Nan anpil peyi di mond, gen kondanasyon. Menm Ozetazini, yo kondane amò. M pa wè pou ki rezon ke Ayiti pa ka kondane amò menm jan avèk lòt peyi yo, Etazini, e Arabi Saudi, yon pakèt lòt peyi. Donk, nèg sa yo pa gen plas yo nan sosyete a. Nou tout wè sa. Deyò, deyò nèt, DDN. Premye minis defakto a t ale negosye pou polis kenyan yo te vin an Ayiti, ebyen li tou rete la, li tou ret nan kanpe lwen, pa gen tounen ankò. Caricom te mande pou yo te fòme yon konsèy prezidansyèl de 9 manm. Donk, se konsa ke li fòme e nou pral wè kisa k pral pase. Aprè ke yo fin fòme, yo fin chwazi 9 manm yo, kounye a yo bezwen yon premye minis ke yo te vin nome Garry Conille. Menm Garry Conille sa a te deja premye minis sou gouvènman PHTK Michel Martelly. Premye minis dezinye a, Garry Conille, te wè ijans pou l te ka kontinye negosyasyon pou te ka mennen Ukrainyen polisye yo vini nan peyi Dayiti. Prese, prese. 25 jen ki sot pase la, yon kontenjan de 400 Kenyan te deja rive nan peyi Dayiti. And we will do everything possible for you to succeed in this mission, because we are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that believes in freedom. We are a nation that believes in democracy. And the people of Haiti have been denied democracy. They have been denied freedom. They have been denied the rule of law by lawlessness, gangs, and criminals. And that is why, as a nation, we took up, when requested by the international community, we took up the responsibility to lead this mission into Haiti. Many people ask why Kenya was chosen by the international community. I want to tell you that the international community has confidence in you, your capabilities, your integrity, your professionalism, and what you can do to resolve this human challenge. I want to ask you not to let their faith in you, their confidence in you, don't let them down. And I am equally confident that the international community has chosen Kenya to take up this responsibility because Kenya has what it takes. Kenya has the standing internationally, recognized by the international community as a nation that is not only. Ayisyen, mes chers compatriotes, nou p ap janm genyen yon anprè Jean-Jacques Dessalines ankò. Jamè, jamè. Nou pa gen yon politisyen ki gen ideyoloji Jean-Jacques Dessalines nan. Pa bliye 1919, kote ke Cangé te al bay Charlemagne Péralte. L al denonse Charlemagne Péralte ki t ap defann, ki te yon nasyonalis. Men, gen anpil Cangé nan peyi Dayiti. Donk, l ap difisil pou nou jwenn yon peyi pou nou gen yon dezyèm endepandans. Jamè, jamè, jamè. Si se pa la mantalite nou ki chanje, nou p ap janm genyen yon dezyèm endepandans. Donk, se rebat kat la pou nou wè nan ki mezi ke n a chanje peyi Dayiti. Yon peyi ki te pran endepandans li trè to, swa sa twazyèm peyi nan mond la. Epi kounye a la, nou pa vo anyen. Yon peyi ki te enperyalis, yon peyi ki te enperyal. Donk, vwala. Men nan kisa l ye la? Se bak an aryè, an retrè, san gade dèyè. Donk, se pou nou pran konsyans. Pran konsyans. Mete kranpon nan pye nou pou nou jwe foutbòl la, paske n ap pèdi. N ap pèdi. Nou sipoze chanje mantalite nou pou peyi sa a, pou avni peyi sa a, pou nou wè l yon lòt jan. Pou egzanp Desalin te kite pou nou an, egzanp Desalin nan pou l fèt. Desalin se te vrèman yon kouraje sitwayen brav. Li pa t tolere moun ki lach. Lè yo pran deviz, yo di w libète ou lamò la. Donk, deviz la di w deja ki sa, oubyen w mouri oubyen w viv. Pou ki sa? Pou libète. Men kounye a se pa sa non. Nou plis renmen ajenou, mande, pa respekte tèt nou. E pa gen Ayisyen ankò. Pa gen Ayisyen ankò. Nou tout se yon pakèt esklav mantal. Byen antandi, m pa ka di nou tout, men anpil ladan nou. Anpil. Donk, chanje mantalite nou, si se pa sa, n ap peri plis toujou. Nou deja peri deja. Men m pa wè rezon ankò pou nou pa peri plis ankò si mantalite nou pa chanje. Se sèl solisyon pou sove peyi Dayiti. Le Top Vision Production ap salye nou tout k ap swiv chanèl la. Lè nou abòne a chanèl la, nou pataje l, nou ban nou yon ti pous like, se yon gwo sipò nou fè ak chanèl Le Top Vision Production. Epi m ap di nou mèsi davans. Suivez-nous sur notre chaîne YouTube. Abonnez et partagez, s'il vous plaît. Merci. Le Top Vision Production ap remèsye nou tout ki te gade videyo sa e l ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè nou abòne avèk chanèl Le Top Vision Production, nou ankouraje l plis pou travay la fèt. Mèsi. A byento.